Humm. Li pa ban m tan pou m respire non, li pa ban m tan pou m panse, pou m reflechi de anyen. Chak jou son, mari m sesi, mari m sela, mari m se lòt bò, mari m this, mari m that. Alò yon vye nèg lèd wi, je m la pou m wè mari a tou. Non pa m se Jerry. Mwen se Keila. Oh, Keila. Anchante. Eh, Mesye Jerry, nou gen wiski la, nou gen du vin la. Ou te vle? Non, pa ditou, non, nòmalman. Keila, ça va? Mèsi. Jerry p ap bwè, cheri, w pa bezwen enkyete w. Dakò. Bon, kounye a la w kanpe pou bo mari m nan, cheri, ti biblo m nan, ti tèt nèg dous mwen an, cheri, ti poupe m nan, cheri. Ou soti pou bo l? Hein? Non, se jis remèsye m t ap remèsye l Remèsye l, cheri, ban m di w ti bagay, remèsye. Se mwen ki te, e mwen menm ou te mande sèvis, se mwen ki te di w si w gen pou bo, se mwen menm pou bo, se mwen menm pou anbrase. Tout bagay w ap fè se mwen menm, paske se mwen ki ede w, ok? Paske cheri, nenpòt fanm ki ta vle pou pran ti cheri m nan, se m ap pase l dèyè pou m manje l, ok? Wi, se ki? Se Jerry. Ah, ou ka antre. Bonswa, Keila. Bonswa, mesye Jerry. Bon. Kòman w ye? Byen, e tou? Anfòm. E, silvouplè, Joanne pa la? Ah, li apèn sòti la, wi. Li pa ale lwen, l ap antre. L ap vini talè. Ah, ok. Ah, ou pa chita la pou w ka pi alèz, pou w ka. Ah, ok. Pa gen pwoblèm. Ok. E apre sa, kòman w ap boule avèk Joanne anndan an? Byen, nou byen, tout bagay. Ou konnen sè m li ye. Ya, mwen renmen sa. M pa ta vle ke pou gen diskisyon antre nou menm. Non, pa gen bagay konsa. Ok. Ah, m te bezwen w, wi. Pou m te fè yon ti pale ansanm avè w. Oh, enben m la, ou ka pale. E ou konnen Joanne e tankou sè m li ye, de menm pou ou tou, ou tankou frè m. Non, Joanne esplike m li di m sa. Ok, èske ou renmen Joanne anpil? Ya, bon. Si m pral di w ke m pa renmen l, si m pral di w m renmen l, so. Ou gen dwa pa kwè, men m se yon fi ke m pa wè fanm ki gen nan mond lan ki ka ranplase m. Ok, m konprann. Men, èske ou si ke Joanne renmen w menm jan w renmen l tou? Bon, m pa ka pral di non, wi. Men pa rapò de jan li fonksyone, jan li ke li moutre m tou fason l, so m santi sa li renmen m anpil. Ya, m konprann. Men poukisa tout kesyon sa yo? Non, e pa anyen dwòl non, jis ou konnen, pale. Bon, kòm se zanmi l ou ye, m pa ka pa tande w. Bon, non, li ta sipoze vin la, li sòti deyò a lontan, li poko janm retounen. Bon, li gen dwa gen kèk ti aktivite paske li se yon moun li pa konn fè tout tan sa yo deyò tou. Ti fi renmen mache sa, li sòti l pa janm antre. Bon. Leswa menm fè pil tan nan telefòn, m pa konn ak kiyès l ap pale. An palan de Johanne. Wi, m pa di sa pou w fache ni jis pou al poze l kesyon. Se jis, m jis di sa. Bon, pa menm prete atansyon avèk sa m di a, jis bliye sa m di w la, oke? Li pa gen enpòtans. Tout moun ka pale nan telefòn paske mwen menm m pale nan telefòn tou. Ou kwè sa w di a, ou si de sa? Jis bliye sa, oke, mesye Jerry. Non, non, se pa lè w ap pale avè m, paske se zanmi l ou ye, m kapab di w. Ou fè plis tan nan kay la avè l ke mwen menm. Paske m konnen m toujou vin. Ya! Men ke ou di li toujou ap pale nan telefòn, fè pil tan ap pale nan telefòn. Kòman? Paske mwen menm depi. Mesye Jerry, bliye sa, oke? Non, non, ou ka alèz avè m, se pa yon bagay ki grav. Paske m panse se zanmi l ou ye, si gen yon bagay k ap pase, ou anvi wè byen pou li. Wi, se sa, e sè m li ye, m vle tout bagay byen pou li, oke? Men ke m twouve sa yon jan dwòl paske m pa konn fè anpil tan ap pale avèk Johanna. So, ou gen anpil tan la, ou pap bwè anyen? M vle w fè yon bagay? Non, pa fatige w, pa fatige w. M gentan fè sa deja. Paske sa yo m pa manke yo. Ok, pa gen pwoblèm. Apre sa, kòman travay ou ye? Bon, tout bagay ap mache trè byen, wi Jezi, tout bagay anfòm. Ok, m kontan sa. Yeah. So, antouka, pwoteje sè m nan. Bon, ou konnen m ap fè sa paske Johanne, m jis konsidere l tankou yon asset finance. Yeah, paske li pa konn renmen gason konsa, e premye fwa m wè l renmen moun konsa. Oh, m fè sa tou pou l renmen m, ou konprann? Ok, Paske m pa nenpòt gason, ou konprann? Ok. Johanne pa konn renmen moun non. Premye fwa m wè l renmen moun konsa. Bon, m fè tout mwayen posib pou l sa. Paske m pa kite l ke li toujou gen pwoblèm. Tout sa pou l ta gen pwoblèm, m ede l. Ok, m konprann. Tankou mwen menm, m pa konnen si se paske m gen tatou, cheve m koupe. Mwen, m toujou renmen stil diferan avèk tout moun nan mond lan. Ya, bon, chak moun ka gen yon stil. Yo toujou jije m mal, men antouka mwen menm, se de moun pase nan vi m. Dènye moun nan, li te twonpe m avèk yon zanmi Joranne ki rele Vanessa. Joranne te konn sa, li pa t janm di m sa, li pa t janm di m anyen de sa. Joranne? Wi. Oh, li pase plizyè, li sè piti. Lè li menm avè Vanessa t ap vole pitit. M pa, se jis, n ap pale men m pa vle antre twò fon nan konvèsasyon an pou panse yon bagay mal. E m pa twouve sa nan Johanne non, si se moun konsa li ye. M pa konnen, kounye a l ka chanje, men. Ou pa bezwen bay sa enpòtans ok mesye Jerry, se jis nou t ap pale. Ok, antouka lè a rive tou, bon, nòmalman ke gade m vin la vre, m fè anpil tan deyò, sa pa konn fèt. Lè a rive m pa prete, bon, sa ka, si e si m ta pran nimewo telefòn ou n a pale plis. Oh, li pa yon pwoblèm non. Oh, ok, ou ap di m li? Ah wi, 849 630 630 94 94 72. Ok, mete non. Keyla. Ok. Ou ka rele m la belle Keyla tou. Oh, la belle Keyla. Wi, mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. M panse n ap kontinye pale plis kòm m gen nimewo. Wi, wi. Antouka mesye Jerry, yon konsèy m ap ba ou. Lè w ap fè byen pou yon moun, fòk ou konn kiyès w ap fè byen an pou li. Nenpòt moun w ap gen nan antouraj ou, fòk ou konn kiyès li ye. E sèl konsèy sa m ap ba w, ok? Enben ok, mèsi pou konsèy. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Yon lòt fwa. Bon, fanm sa menm li pap vini? Kote l al la menm? Yeah. Non, bagay yo m ap pran yo, m ap tcheke w la. Wè m prese la men m pral tcheke yon bagay la, aprè m ap pase. Ki m ap rele w talè, m wè w patnè m la. Yo! Se pa, Jerry sa w genyen menm menn? Yo, ou toujou prese menn, sa k pase menm? Yo, m wè figi a fennen, sa k genyen menm? Sa k genyen? Ann ale non, dat m pa wè w menm. Sa k regle menm? Yo, sa k genyen menm? Ke lontan m pa wè w, kòman w ap boule a biznis yo menm? Ou konnen, so, mwen m fokis sou biznis mwen, afè lajan frè. Travay di epi wè jwenn. E sa m konnen w nan la met may. Yo, jan m wè figi a fennen, pa di m pwoblèm kòb ou genyen menm. Non monchè, bon konnen m pa ka gen pwoblèm kòb. Si se pou pwoblèm kòb monchè, sa w te ka fè figi m fennen menm. Sa m ta di w, men sa k genyen, di m non, di m sa k pase menm. Monchè, se zanmi m ou ye menm, so. Mwen kapab di nou fonksyone ansanm. Wi, depi piti nou fonksyone ansanm, nou lekòl menm kote. E nou vin gen gwo biznis, n ap grandi, bon, konprann. Mwen m ka esplike w ki sa k pase. Wi, sa k pase? Pwoblèm damou menm. O, damou menm? Bon, kon pa t nan bagay fanm menm, kòman w fè al damou menm? Ah, monchè, ou konnen nèg ap grandi, man. Nèg ap fè kòb, nèg, yo. Yeah. Bon, lopozisyon vin ye, man, fòk ou chanje level. Bon, yeah, fòk ou pou ki ede w, m konprann, m konprann. Egzakteman. Tout bagay yo, nòmalman, ou pa ka fokis nan sèl travay, kredi, lekòl, konprann tout sa yo. Yeah, damou pa ka gen pwoblèm damou, monchè. Damou pa ka fè w konsa, man. Sa k pase? Esplike m, man. M gen yon ti mennaj, man, men m pa gen anpil tan avè l. M gen 6 mwa. 6 mwa avè l, man. Sa m fè pou fi sa, man, so, paran l pa menm ka envesti konsa. Tèlman ke m depanse pou li. Yo, m mete manzè nan yon kay. Bon, mwen m santi kay m mete l la, li pa vrèman konfòtab ke pou l ta ye. M te jis di l ke èske l santi w alèz? L a di ok, bagay konsa. M te jis vle mete l, ou konnen men. Ya, men e pa de son djòlè. Paske m santi ke m ap viv byen, fò mennaj mwen vrèman alèz tou men. E fi sa m renmen l anpil men. Ya, m konprann, m konprann. Yo. Bon m di w. Monchè, kilè m te nan travay mwen, epi li te vin rele m. Paske li nan kay li pou kò l. Yeah, yeah, wi, wi. Nòmalman li vin pale m de yon ka, yon moun gen yon pwoblèm sou. Epi lè m vin rive, l ap esplike m kisa l te ye. Nòmalman, menm sezi l te fè m sezi menm. Sa k pase? Ki pwoblèm li te gen menm? Paske li te gen yon zanmi l ke m genlè te ansyen menn, epi zanmi an vin gen yon difikilte, li te nan yon kay, yo vin mete l deyò menn. Ou konnen frè. Depi nou ka ede. Si nou te menm jan avè w, menm sèvis n ap fè a menn. Depi moun nan pa gen, nou ka ede l, n ede l. Yeah, pa gen pwoblèm, ede a tout moun te ka nan lari a epi m pa gen kote ou jan ou ede m. Yo, m pa vle kenbe w anpil. Nòmalman zanmi sa frè, kilè aprè m al nan kay la. Zanmi sa ap esplike m yon pa de dal pawòl, pa dal bagay menn. Yo, gen m konprann, gen m pa fin konprann menn. Sa k pase? Èske zanmi an ede madanm ou peye kay la? Ah monchè, ou blaze m monchè. Men pa blaze. Baz, ou konnen m pa t ap janm kite yon madanm mwen ap peye kay a lòt moun. Non, se paske. Ou konnen m pa gen pwoblèm sa monchè. Non, se paske ou di m zanmi an esplike w yon dal bagay. Jiska prezan m poko wè pwoblèm nan men. Ou esplike m pwoblèm nan kounye a. Zanmi an mete anpil dout nan tèt mwen menm. Sa l ap di w konsa menm? Yo, pil bagay. Gen de bagay zanmi sa di m menn so. Bagay, m pa konn, li melanje yo ban m. Nòmalman, gen de lè l ap esplike m, bon, mennaj mwen m kapab ba w non l, se Joane. Epi, li di m gen de lè l ap pale la, m pa janm pale avèk madanm mwen a inè, dezè. Tout 3 zè, l ap esplike m mennaj mwen ap pale nan telefòn. Èske w kwè nan sa zanmi ap di w la? Yo, m pa ka pa, m pa ka pa kwè paske se avè l li ye menn. Se avè l li ye baz. Ou konprann? M pa ka pa kwè menn. Yo, nòmalman bagay sa yo vrèman choke m. Epi li vin mete yon dout nan tèt mwen so. Yo men, m pa ka konprann menn. M santi m confuse menn. Ou ka jis ban m yon èd ou menn. Yeah, m ap ba w yon ti konsèy. N ap pran egzanp de pase jan nou te ye. Ou pa wè lè n te ba, ba pa t gen okenn nèg, nèg yo te ansanm avè nou, n ap tout kou n kòmanse ap fè ti pwogrè, fè ti biznis nou la, achte ti machin nou, menm kote èske w pa wè nèg sa yo kòmanse ratresi sou nou? Yo, sa w di a se vre menn. Èske w pa wè nèg sa yo? E lè n te mal mennen baz, nèg yo te avè nou, men kounye a nou vin gen mwayen menn, nou wè nèg yo jis. Yo detache sou nou e nèg yo gen rankin wi menn. Nèg yo vin fache avè n bagay sa e rayisab bon. Enben sa map di menm jan an tou. Wè zanmi an, madanm ou, mennaj ou a pran mete anndan kay la. Se konsa ke sa vin rann ke li wè jan w ye anndan kay la, wap ba l peye lekòl pou sè madanm ou, wap peye kay, wap bay manje, wap bay. Wè sa vin rann ke zanmi an ka vin gen yon jalouzi. Kòmsi li ta li ka panse li menm ki ta nan plas sa. Yon sèl bagay m ap di w, m pa di w pa kwè sa l di w la non men, se mwen ou menm m t ap fè yon ti plis veyatif kòmsi siveye madanm ou, met kontwòl men pa okipe zanmi an. Men m pa di w. Ya, fè l plis konfyans. Yeah, fè l plis konfyans. Monchè, sa w di m nan menn, se yon pawòl lò menn. Paske pa bliye ke zanmi an ou pa rekonèt li. E ou fèk, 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 ou fèk sote sou zanmi an. Konsa m di w tout sa l di w pa ka pa l kwè l. Yo, sa w di a menn, se trè bon pawòl menn. Se yon bagay ki enpòtan ou di m menn. Nòmalman ki vre, m pa kwè si se pa yon tankou egoyis ke fanm nan gen dwa bezwen pran yon lòt plas tou menn, nan sans sa a menn. E sa fè ke menn, se Bondye ki voye w sou wout mwen la. Paske nòmalman m te santi m vrèman pa t byen menn. Ou wè m ap mache dezole menn. Tèt atè. Yo, anplis tou baz, relasyon e de moun ki jere sa. Ou menm a madanm ou, w ap rele mennaj ou, ou pale avè l. Kòm ou renmen fanm ou menn, yon sèl bagay m ta di w menn, èske ou gentan fè ti, fè yon timoun menn, èske fanm nan gentan gen timoun? Monchè, bon, se mwen m gade. Yo, ebyen monchè, si w renmen madanm ou, bas fanm nan ou fini, man. Yo, sa w di a yon bèl ide, wi, man. Ebyen ok, bas, m pa rete reta sa m di w yon pwochèn fwa, men m ale. Men m pa rete non, man. Mèsi anpil pou konsèy. Yo, depi w bas fanm nan tout bagay ap fini, men m lage, yeah. Yo, mèsi, wi, man. Yo, yo, m ale. Sa misye di m nan la, se yon pawòl lò, wi, man. Nòmalman ke m ap envesti nan moun nan vre, ke m pa ka garanti nòmalman ke fò m chache aranjman sa, m bay manzè yon pitit kanmenm. Paske m pa ka ap okipe nòmalman ke. Depi m ba l pitit la nòmalman ke l ap chita ke pou l okipe pitit li, epi pou l pran tan, epi pou nou dyaloge, lè sa m panse lanmou nou ap plis grandi, l ap plis pwogrese. Mèsi man. M santi m rekonfòte m la.